Pa peyi ka fè moun fè makak sa Ayiti mezanmi. Sitou legliz. Yo fè moun yo kwè nan yon bagay ki pa menm reyalite. Ann serye, pou wè nan ki peyi kote moun ap viv pou y ap fè moun chaje yon bwa met sou do yo pou yo di yo nan chemenn kwa. Sa k chemenn kwa? Se yon kesyon m toujou poze m pa janm ka jwenn repons li. Gon yon seri de vye sistèm, vye koutim nou met nan tèt nou, nan lespri nou. N ap toupizi yon pèp, san pèp la pa menm konn sa n ap fè l fè a. N ap gad si n a fini avè yo. Fè moun nan chaje yon bwa met sou do l, l ap pote yon chay pou granmesi k p ap itil li anyen. Nou di l li nan chemenn kwa. Ki sa k chemenn kwa a? Èske nou eksplike moun nan sa chemenn kwa a ye? Ban m di nou, gen yon seri de bagay ki yo di nou ki te pase. Se bagay ki te pase l ye, men l pa ret yon kilti pou nou. Li pa ka ret yon koutim pou nou. Hein? Sa a pa ka antre nan lojik la. Ba, m sonje sou Mateli yo fè moun yo pote yon bwa. Kòm Ayisyen pakèt moun san sèvis yo, moun anyen fè yo ye. Sot depi nan sid ak yon bwa, ale nan nò, fè moun nan pot chay pou granmesi. M tande yo te rele l Kitanago. Yo di se yon bwa yo te jwenn, yo leve yo jwenn li fèt. Prepare jan l ye, yo pa konn kilès ki fè l ak kiyès ki pa fè l. E pa vre? Lè te gen grèv, manifestasyon, pèp la andyable, anraje, sa yo fè? Yo met dife ladan l. M panse, si se te yon bagay ki te fèt pa mirak, pèp la t al met dife ladan l, li pa t ap pran dife. E tou, menm si l te pran dife, si se yon bagay ki te fèt pa mirak, li t ap gen gwo konsekans sou moun ki te met dife ladan l, ki te brile l la. M pa wè anyen ki te fèt. Pa gen okenn reyaksyon ki te fèt apre yo te met dife ladan l. Se depi lè sa a pou nou ta wè se yon pakèt moun k ap fè nou kwè nan yon bagay ki pa reyalite. Nou t ap wè tou se yon pakèt moun sòt tou nou ye. M ta renmen konn kilè je nou pral klè pou nou wè sa y ap fè nou fè a pa yon reyalite. Li pa yon vrè. M ap gade yo pran yo pran yon vye malere mare l sou yon bwa oh l se Jezi. Bon ou Jezi feblès pou yon sou bwa. Ou pa Jezi vre monchè. Lè Jezi te sou kwa, feblès pa t pran l non. Li pa t endispoze sou bwa. Sa vle di nan tan Jezi te vin sou latè a, li menm li te mouri sou kwa a. Enben ou menm se feblès ki pran w sou kwa a, jis ou endispoze. M ap wè si depi kounye a si nou p ap kite sòt, si nou p ap kite enbesil. M panse fò n ta kite l. Bann egare. Sa a yo, tout se remak yo ye pou nou ta kite wout n ap pran pou nou ta pran yon lòt wout. Mwen sa yo m p ap pran yo, m p ap fè yo pou moun, pa gen moun ki ka fè m fè yo. Sa e bagay moun ki pi sòt pase nou n ap fè la a. Moun ki pi mal pase nou, y ap fè nou fè a. Kòm nou tout se yon pakèt moun sòt, moun egare nou ye, nou kanpe nan menm chemen an, nan menm rit la. Poukisa? Hein? Poukisa tout bagay sa yo? Podyab vye malere a, vant li fè yon sèl ak do l. Vant li fè yon sèl ak do l wi. Oh se Jezi l sou kwa. Jezi Jezi te mèg konsa. Bon e Jezi ki gen bon bagay lakay li. Pou l ta rete l pa manje pou l ta ret mèg konsa men Jezi se yon Jezi ki egare l ye. Ouvè je n tande bann moun sòt.